Byenvini nan Klas Finans Podcast ak nèg asirans lan, Ludvy Joseph, yon podcast k ap disponib tout kote ou jwenn podcast ou, e YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, n ap disponib. Yon podcast ki pral pote anpil enfòmasyon pou ou nan zafè jere lajan w e grandi pwofesyonèlman. M gen avèk mwen co-host mwen ki se Roberto Charles ki la, ki ap la avèk nou chak emisyon yo. Bonswa Romelito. Bonswa Ludvy e bonswa tout moun k ap koute nou. Se toujou yon plezi depi Klass ap fè koze nou toujou prezan. Egzakteman, e nou konnen nan Klas Finans nou pale, nou la pou n kore e jèn yo, kore tout moun nan konsèy. So nan premye sègman emisyon an nou pral pale, Romelito pral ban nou yon ti konsèy pwatik ke nou dwe fè nan 2 minit, li pral pale nou bagay ke nou dwe konnen pou n kapab fè si ke ebyen nou kote w ye atravè lemond, ou gen konsèy pou kapab jere vi w. Romelito, ki konsèy pwatik ou pote pou nou nan podcast la jodi a? Pale ak pèp la! Monchè, konsèy ki pi pratik ke nou kapab panse a li, se ke nou wè gen yon pwoblèm ki egziste, ke moun nan apèn soti Ayiti, oubyen ke moun nan fèt Ozetazini, an Frans oubyen nenpòt ki peyi, malgre l gen tout enfòmasyon available a li menm, moun nan pa konn kisa pou l fè. Pou ki rezon? Paske gen sa ki rele distraksyon. Epi, si w konn kòman pou w chase distraksyon, ou kòman pou w kapab mete w fikse a nenpòt sa w vle fè a, w ap kapab reyalize nenpòt sa w vle òganize. Ok, mèsi anpil Romelito. E n ap pral antre danble nan emisyon nou jodi a. Men kontan fò n pran yon ti kremas, kremas, Marabou Kremas, ki disponib sou cremasyanytime.com. Ou sèlman k ap bwè. N ap bwè kremas, ale sou cremasyanytime.com pou w vre yon boutèy gratis ti cheri. Jodi a, nou gen yon envite espesyal. E yon jèn ke m panse ki pral pote yon pakèt enfòmasyon pou nou, ou menm k ap gade podcast sa a, se paske nou vle fè yon pale jodi a sou ou menm ki antre Etazini, ke w antre nan Biden, ke w gen tps, ou antre pa fwontyè a, nou konn anpil nan nou, jan Toto t ap di talè a la, nou twouble, nou pa konn kisa pou nou fè, ebyen jèn sa li menm li antre, fè anpil siksè, e li pral ban nou yon pakèt enfòmasyon kote ke ou pa, èske w blije al fè nursing sèlman? Èske w blije al nan inivèsite? Ebyen, ou konfonn, ou pa konn kisa pou fè, ebyen, bonswa Carl, ki sou platfòm nan jodi a, kòman w ye? E byenvni nan Klas Finans. Bonswa Ludvy, bonswa Romelito. Mèsi paske nou envite m sou platfòm nan e m santi m onore pou m pataje enfòmasyon ke m genyen e ki fè diferans nan vi m pandan ti tan ke m genyen Etazini. Waw. Bon, fò m pran kremas paske ou pa ka, platfòm nan ou pa fwa pa kem. Fwa pa kem. Yes. Fwa Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Se nan Okap nou ye, nou al nan Okap, kite m reponn. Gade. So, Carl, lè w pale de, se nan ki branch ke ou menm w ap evolye? Pèsonèlman, travay mwen aktyèlman se yon biomed teknisyen. Ok. E mwen gen yon sètifikasyon nan CCNA. Ok. E mwen an kou de yon lòt sètifikasyon nan AWS Cloud Practitioner, ki se Amazon Web Services. Ok. E ki nan milye enfòmasyon teknoloji yo ke m panse k ap, ki pral, ki ap ka ede anpil jèn ki fenk rantre isi a nan yon ti kout tan. Lè w di bayoteknisyen, kisa egzakteman sa? Èske w ka ban moun ti eksplikasyon? Kisa ki bayoteknoloji an, kisa l ye? Biomedical technology. Biomedical, ok. Li se yon branch ki la pou fikse, mentni, fè mentnans nan aparèy ki gen rapò avèk aparèy medikal. Ok. So, li koute, li pran yon ti kras tan pou ou entegre pwogram sa. Li anviwon 18 mwa ke ou ka, nan yon ti kras tan, ti kras lajan pou entegre pwogram nan. Biomedical, nou la pou nou, ou ka travay nan medical field e ou ka travay pou yon konpayi tou. Kòman ou te fè rive a konklizyon sa pou te, yon moun ki apèn soti Ayiti, kòman ou te fè rive, sa k te ba w vizyon sa pou te jis di ke se bon, se sa w vle fè? Depi Ayiti etan, e mwen te gen yon moun ki chè avè m ki te pataje sa avè m epi li te di m ke l ap ban m posiblite pou mwen te kapab jwenn yon bous pou m etidye branch lan, men m potko konnen kisa l te ye. Ok. Epi mwen di tèt mwen ke entènèt la la, m gen telefòn, m ka fè rechèch pa m. Mwen monte, mwen chèche, epi mwen jwenn enfòmasyon sou branch lan. Men jiske la m poko konnen ki potko te konnen anplè li, gwosè nan sa ke m t ap rantre a. Li se kòmsi jan m rantre nan yon tinèl, m potko wè isi a. E afòs ke m ap rantre, m rann mwen kont ke chemen sa a soti nan yon lòt. Ki vle di yon moun ki apèn vini Ozetazini, si w vini avèk yon purpose oubyen si w vini avèk yon misyon, ou gen dwa akonpli nenpòt sa. Ou pa rete tann se lè w vin rive pou w konnen kisa w vle fè. Ou gen dwa, se sa w vle eksplike m. Egzakteman. E m te kòmanse ladann, m pa di tout moun fè l menm jan avè m. M pa t ale nan yon kou anglè, ni m pa t gen kenn sètifika nan anglè depi de Ayiti etan. Ok. Mwen di tèt mwen, kòm m te vle l, m fè de efò pèsonèl sou tèt mwen, epi m rantre nan pwogram nan dirèkteman. Carl, ann kontinye. Paske m vle fè si ke odyans k ap gade pòdkas la jodi a, e moun ki ka jwenn, vrèman jwenn enfòmasyon ke yo bezwen. Yon jèn ki antre nan Biden, rantre isit, èske l dwe ale nan inivèsite? Oubyen èske li dwe al pran yon kou pwofesyonèl? E ki, ou ka bay kèk opsyon de jèn sa ki antre a, kisa l dwe fè pou l vrèman kòmanse eksele nan sistèm nan? Paske chak peyi gen sistèm pa yo. E Etazini, sitou yon jèn ki fèk antre, kisa l ka fè? Ban yon ti kal, yon moun ki fèk antre Biden, TPS, nan peyi a, bèm, kòman l ka demare? Pèsonèlman, konsèy mwen pou jèn ayisyen ki rantre, nou menm lè nou soti Ayiti, sosyete nou an, fanmi nou, anviwònman nou fè kwè ke si nou pa yon medsen, nou pa yon enjenyè, nou pa yon gran avoka, nou vrèman pa anyen. Nou pa rive. Nou pa fè siksè. Nou pa fè siksè. Ok. Men gen de bagay ki parèt minim nan je lòt moun nan sosyete a, men ki trè gran, ki ka ede nou. Ki se kisa? Se enfòmasyon teknoloji yo, ki gen yon pakèt sètifikasyon anndan l, ki pran mwens tan, ki pran mwens kòb, e ki pèmèt ou defwa fè menm kòb avèk de bagay sa yo ke sosyete a egzije nou pou nou genyen. So, ban nou kèk egzanp. Paske li son, li trè laj. Egzakteman. So, ban nou kèk bagay ke. Nan enfòmasyon teknoloji yo, yo gen de sètifikasyon. Pèsonèlman, mwen menm, mwen gen yon sètifikasyon nan CCNA. Mwen gen yon sètifikasyon nan AWS. M ap eseye fè yon ti avanse sou AWS, ki gen plizyè sètifikasyon anndan l, ki se Amazon Web Services. Sètifikasyon pa m nan li branche sou Cloud Practitioner. Mond lan ap evolye, teknoloji a ap avanse, so tout bagay ap chanje. Nou menm nou pa oblije rete statik. Nou oblije chanje an menm tan pandan mond lan ap chanje. Cloud, prèske tout sistèm yo, kit li se yon lopital, kit li se nenpòt biznis y ap chanje an cloud. Yo bezwen de teknisyen ki la pou ap siveye sistèm nan. Menm jan an, gen de enstitisyon ki bezwen moun la pou ap veye akèy pou yo. Tout sa yo gen rapò avèk enfòmasyon teknoloji, ou gen sèlman anviwon 6 a 1 an pou pran de fòmasyon sa yo, ke ou pa oblije al nan yon lekòl pou chita, ou ka pran online, ou ka achte yon liv. Udemy bay kou yo, Coursera bay kou yo, ki koute w yon ti kras lajan. Premye kou pa m nan, m te just achte l pou 17 dola sèlman. 17 dola! That's it. Men sa ki enpòtan tou, Men sa ki enpòtan tou, m vle fè w konprann tou, ou achte pou 17 dola sèlman. Men w ap fè yon reyalite ke nou dwe rantre ladan li. Èske se sèl biyoteknoloji ki se yon opsyon pou tout moun? Oubyen i gen yon pakèt lòt bagay? Non, n pa pale de. Non, biomedical se youn nan opsyon, se youn nan opsyon ke yon jèn ka vini la, li ale nan yon lekòl. Premye eksperyans mwen nan lekòl ke m te fè se Lindsay Hopkins College ki close downtown. M te fè anviwon 18 mwa e m te fè internship nan Jackson. Men lè mwen kòmanse rantre nan field la, Nan biomedical. Nan biomedical. Ok. Pandan m ap rantre nan field la, mwen konn, mwen wè ke li gen koneksite ant biomedical e enfòmasyon teknoloji yo. Paske nan field ke m ap travay kounye a, ou oblije genyen yon ti lide sou enfòmasyon teknoloji yo pou w ka alèz nan. Men sa se moun ki abitye ak konpitè. Rezon k fè m di w sa, paske m konnen moun, m konnen moun ki vini, ki pa bon ak konpitè, ki pa trè kale an se sans, epi ki di, Mesye Ludvy, m bezwen fè kòb, mete m yon kote. Li pran yon lisans asirans la, epi sa w tande a, l ap mache, l ap manje. Wi, gen sa, but m panse kounye a la, paske youn nan bagay ke nou dwe konnen, mesye, gon efò pou moun fè tou. Sa di ke, fò konnen e nan ki nivo ye, kisa w ka fè. Konprann, li enpòtan. So, ann nou tounen sou WS avèk CCNA. CCNA. An nou di CCNA, se CCNA. So, sa yo se de sa yo pale ladan, men chaje lòt ki anndan nan enfòmasyon teknoloji. E ou di, AWS la pran 6 mwa pou kapab fè l an liy. Egzakteman. An liy oubyen ou ka fè l pèsonèlman. Bon, ladan yo pa bezwen gon background nan computer. Ok. So, ou pa bezwen gen kenn background nan computer, ou ka aprann. Li sèlman bezwen, nan tout bagay li bezwen pou bay ti tan w, pou fokis nan sa w ap fè a. E egzakteman, ou bay tèt ou 6 mwa pou aprann li, 6 mwa reyèlman, se egzakteman 6 mwa li pran w vre pou fè l. E kisa ke li bay, petèt Ayisyen ke nou pa renmen fè, ki gen rapò avèk sa moun yo rele rezotaj la. Li mande pou konekte avèk de moun, de lòt Ayisyen, paske ou konnen gen plizyè gwoup Ayisyen ki fè menm bagay sa, ki se enfòmasyon teknoloji, sa moun yo rele IT a. So, imedyatman nou fè rezotaj la, m panse gen de enfòmasyon ke n ap jwenn pi vit. Gen enfòmasyon yo disponib, moun ki bezwen enfòmasyon, monte Google, make enfòmasyon teknoloji, IT, l ap ba w tout sètifikasyon ki gen ladan l. E li bay a chak state yo sou Etazini konbyen kòb antanke yon teknisyen. Ok. Jis yon sètifika, an 3 a 6 mwa, tou depandaman kote ou pran l lan, l ka ale jiska 1 an, ki kantite kòb ke l ka jenere w pandan yon ane, pandan ke gen de lòt branch ke w prale ki pral pran w 4 an, defwa se yon loan ke w pran. Pou kontinye. Pou kontinye fè l, e defwa ou pa menm fini l, petèt se yon tan ki pèdi. Ok. M pa di ke si yon moun gen objektif li se vini yon medsen, ou pa ka medsen. Ou ka toujou medsen. Men m panse nan wout la, nou bay ti tan nou pou nou fè, pou n al travay an menm tan pandan n lekòl. Nou ka fè yon ti sakrifis pandan peryòd sa a. Nou di tèt nou, nou ba li 3 mwa, nou ba l 6 mwa. M panse l ap ka ede nou, menm ke nou vle medsen. Nou, finansyèman, l ap ka ede n pou n atenn objektif la pi vit, nan plas pou n te al pran yon loan pou nou atenn objektif sa. Mwen ki jan tout chemen mennen a. Tout chemen mennen a. Kidonk, rive yon medsen, gen yon pakèt wout ou ka fè, e se wout la ki enpòtan. Se pa nesesèman ou ka medsen, men fò fè wout la fè trajektwa. Now, AWS e Carl, ok, si pran, èske gen yon egzamen leta pou moun nan pran? Oubyen se senpleman achte kou a pou 17 dola, epi etidye pou kont li, epi pou moun jwenn sètifika la? Ki pwosesis la? Aprè 6 mwa oubyen tou depandaman tan de fòmasyon ke w deside bay tèt ou pou w aprann AWS la, li gen yon tès pou pase pou w ka sètifye ladan l antanke yon teknisyen nan AWS Cloud Partition. Ki moun ki bay tès la? Se leta ki bay li? Se egzakteman. Ou sètifye, ou ka aprann li pou kont ou, but ou monte sou, li disponib online, oubyen yo gen yon sant, tou depandaman kote w ye, pou w ka al pran tès la. Ok. Swa w ka pran l prezansyèl oubyen ou pran l a distans lakay ou etan ou pase tès la. Li Non. Li pral koute w, li pral koute w yon ti kòb anplis pou w pran tès la, ki pa anpil lajan. Li varye ant 200 a 300 dola pou w pase tès pou sètifye a. Men pi enpòtan se kòmanse ladan l, paske ou ka kòmanse ladan l, kòmanse travay pandan ke w poko pase tès la. Ah bon? Kòman sa? Lè m fèk kòmanse nan CCNA, m te pran 3 mwa pou fè CCNA, epi fini an avril, te kòmanse an fevriye, fè mas, avril fini, an me, lekòl kote m te pran online la rele m, mande m èske m kòmanse travay deja. Byen ke se yo ki pou ban m voucher pou m te peye, paske nan peryòd la m t ap travay pou Amazon. Ok. Epi, se yon moun ki pale m de kou an, epi m di, sa sa ye? Epi m monte sou, pran telefòn mwen, fè yon ti rechèch, paske li pa souvan bon pou lè moun pale de yon bagay, imedyatman l enteresan pou m di l pa bon, oubyen li bon, konsa. Li toujou bagay nan tèt mwen ke m monte sou telefòn mwen fè ti rechèch pèsonèl pou m wè èske sa egziste vre, pou m wè ki enpòtans ke l genyen, e ki avantaj ke l gen ladan l, e ki kote m ka rive ladan l, èske m ka fè yon karyè tou ladan l. Li depann de purpose mwen, kisa, ki kote m vle ale. So, imedyatman m monte, m rann mwen kont ke se yon bagay ki trè enpòtan, sitou pou kominote pa nou an, e sitou de moun ki antre nan Biden petèt ki pap gen, petèt ki pa gen èd de lòt moun, ki sèlman ka pran yon ti tan, 3 a 6 mwa aprann yon bagay ki petèt pral debouche yo sou de gwo bagay demen petèt yo te vle reyalize, e nan yon ti kout tan ki posib pou yo reyalize. Li jis depann de ki kote w vle ale. Donk, kiyès ki pi al pou fwa? E AWS la oubyen CCNA a? Kiyès ki pi rapid e kiyès ou ka youn avan lòt? Kòman ou panse? Tout sa ki gen rapò avèk enfòmasyon teknoloji yo, yo tout rapid. Rapid, ok. Yo tout rapid. Yo pran w, jan m sot di talè a, de 3 mwa a 6 mwa. Li depann de kote ou pral aprann li an, li ka ale jiska 1 an. Ok. Li depann ou menm ki kote ke w ap aprann li. E ki vitès ou gen tou. Se a ki vitès. Paske defwa si se ou k achte kou an, li ka pran w 2 zan. Li ka pran w 3 zan tou, paske kou a disponib nan men w, se ou sèlman ki pa itilize oubyen ki pa achte l. Li depann de ou. Men lekòl, si gen lekòl ki bay li tou, ki ka ba w jiska 6 mwa. Si w vle al ladan l, li egzakteman 6 mwa. So, ou oblije al lekòl, ou oblije swiv li. Li egzakteman 6 mwa. Aprè 6 mwa, m garanti w ke w ap wè diferans lan, e ou menm pèsonèlman, moun ki petèt vle fè l, fè yon ti rechèch, tou depandaman de state ke w ye, kote ke w ap fonksyone, les informations technologiques. Monte sou branch yo ki sètifikasyon yo, e gade konbyen tan ke w ap pran pou w aprann li, e salè Ok. De baz. Nan diferan state. Nan diferan state. Salè yo varye. Menm jan ke Florida, California, New York, salè yo varye de state yo. But, minimòm nan, just chèche l. Paske ou ka monte ou jwenn yon salè ki diferan pa rapò avèk yon lòt. Men, gen sit ke w ale sou li ke w ka fè konfyans ki ba ou minimòm ke yon moun ki just yon beginner ki fenk kòmanse yon karyè nan AWS, konbyen kòb ke l ka touche. Nou la, n ap pale sou ou menm ki fenk antre Etazini, ki la lontan tout ou gen yon liy w ap swiv yon karyè, oubyen nou pa pale karyè ki diferan ke de nursing, tout sa ke ou ka fè, ka apòte w bokou plis lajan ke sa tout moun ap fè, ke se CNA oubyen nursing oubyen RN, e nou gen avèk nou sou pati Carl, ki se yon gen anpil eksperyans nan sa l ap fè a e ki gen yon pakèt bagay ki disponib nan teknoloji a ke ou menm ou ka fè nan 3 a 6 mwa, 1 an, ke ou ka fè epi ki ap pran w lajan. Fafa cheri, gade bèl mayo Fraza ki sou ou. Vin banm yon ti eksplikasyon sou kisa ki Fraza a. Fraza se yon konpayi asirans vi ki bay moun ann Ayiti asirans soti depi 0 pou rive 90 lane. Nenpòt kote y ap viv sou tèritwa pou yon ti kras monnen. Ou menm k ap viv Etazini osinon Kanada, ou kapab achte yon asirans vi pou fanmi w avèk zanmi w, soti depi 1000 dola jiskaske w rive nan 20 000 dola. A bon? Sa vle di, m ka achte asirans pou Maksou ak Janèt k ap viv Kanperen? A, men wi ou ka fè sa! Ou kapab rele nan 1 888 773 57 82. W ap jwenn yon moun k ap pale avèk ou an kreyòl k ap ede w nan pwosesis la. Si toutfwa w bezwen plis enfòmasyon, ou kapab monte sou sit entènèt Fraza ki se frazaachte.com. Rele Fraza nan 1 888 773 57 82 oubyen ale sou sit entènèt Fraza ki se frazaachte.com. W ap raple w ap koute Klas Finans Podcast avèk Ludvil Joseph e Romelito Charles. Nou gen envite nou Carl ki la avèk nou pou n ap pale opòtinite ki gen nan Information Technology, ou menm ki fèk antre Etazini, sa w ka fè byen rapid, fè anpil kòb. Carl, nou la avè w, t ap pale talè a de opòtinite yo. So, m ta renmen ou fè yon ban nou, fè yon ti elabore sou fason ki sa disponib anndan chak domèn sa yo, pou yo ka fè, e konbyen kòb ke yo ka fè. Ok. Nan enfòmasyon teknoloji yo, opòtinite ki genyen isi, sitou, gen de moun ki la ki ap veye lè sistèm nan down. Se de moun ki pou la, se kòmsi ta di òdinatè ou gen pwoblèm epi ou eseye refresh li pou w ka jwenn menm. Se moun k ap fè depanaj. So, non, moun sa yo pa, se kòmsi se yon depanè yo ye, men a distans ki gen rapò avèk yon sistèm. Men ki la pou fè. Gen plizyè branch ladan. Gen moun ki la k ap veye sekirite sistèm nan. Se menm jan n pale de cyber security. Gen moun la k ap veye sistèm nan, ki pa sèlman ap veye sistèm nan, gen de moun la tou ki pou bloke de aksè avèk sistèm nan. Se de pòs ki gen nan menm egzak, paske se pa yon sèl moun ki la pou fè tout. Gen plizyè moun ki la. Djòb pa w gen dwa jodi a se pou veye sistèm nan. Djòb pa Ludvy, se la pou bloke de aksè avèk sistèm nan. Se menm jan nou parèt nan yon espas epi nou wè ke gen de bagay ke nou gen aksè avèk, gen de bagay nou pa gen aksè avèk, avèk entènèt kote ke nou ye. Se yon moun ki la ki ap eseye jere pati sa. Ki vle di nan yon konpayi gen diferan moun ki fè Egzakteman. Li depann de konpayi ke ou vle ale travay ladan. Li gen dwa se yon medical field, li gen dwa se pou nenpòt kèl biznis ki gen rapò avèk cloud, ki gen rapò avèk teknoloji, yo gen de sistèm ki la an plas. So, gen plizyè branch ladan. Tankou m ap ale pou ale nan enfòmasyon teknoloji, gen Google Certified Professional Data Engineer. Yon moun konsa ka fè anviwon average salè li pou yon ane nan 171 000 dola. Konbyen tan sa pran? Mwen di pale de engineering, sa koute anpil lajan epi sa pran tan. Li pa pran tan, paske se menm jan nan sètifika. Yo rele yo konsa, se sètifikasyon an. Paske se menm jan nan AWS, gen, wè gen pati AWS, architect, but moun sa yo la pou di. Se pa de bagay ki pran 4 an. Menm jan ou gen yon engineering school, so ou gen 4 an pou pran, se jis yon sètifika ke men li pratik. Se egzakteman, li presize nan ki branch anndan enfòmasyon teknoloji a kote ke ou vle evolye ladan. E ki kote ke ou vle travay. So, konsèy mwen se, lè yon moun vle rantre nan field sa, enfòmasyon yo disponib online. Imedyatman ou tape enfòmasyon teknoloji e sètifikasyon yo, li ap ba w yon lis. E chak grenn sa yo, ou gen aksè ke al chèche youn aprè lòt, se kisa li mande pou w fè. E prèske tout pa bezwen yon background like nan enfòmatik. Se jis kòmanse, tout bagay disponib e tout bagay prè ke w fè l san okenn background. Nan Florida, m te fè yon ti rechèch sou chak state yo pou moun ki nan pati enfòmasyon teknoloji. E anpil state, sitou kote ke Ayisyen yo ye, sitou nan New York, yon moun ki nan enfòmasyon teknoloji, ki gen yon sètifikasyon, li ka fè 114 000 dola pandan yon ane. Yon just come wi. Nan Florida, li ka fè 112 000 dola. Enpòtan se ke pa rete nan yon sèl sètifikasyon. Amazon Web Services Cloud Practitioner, sa nou rele AWS Cloud Practitioner. Just son beginner. Nan Florida, ou ka fè ant anviwon 80 000 dola a 105 000 dola. On beginner. Just on beginner. Nan 6 mwa. Nou pran kou a nan 6 mwa. Nan 6 mwa. E ou gen yon certified test pou pase. Nan 6 mwa, ou ka fè, lè w fin pran test la, ou ka fè kòb sa a lè w kòmanse. Pou kòmanse, ou ka nan 80 a 100 konbyen mil dola. But li toujou bon ke ou pa rete la paske gen etap nan yo, e si w vle ale pi lwen, ou ka fè. Gen yon sèl diferans, pandan w gen sètifika sa a, ou ka erije tèt ou, pa sèlman kòm yon teknisyen, ou ka erije tèt ou antanke yon konpayi ki ka travay, mete tèt ou an LLC. Ludvy gen dwa se AWS teknisyen. Mwen se, m gen menm sètifika a Ludvy. Olye pou m travay pou yon konpayi, mwen pran kontra nan men plizyè konpayi. M erije tèt mwen an yon konpayi ki ka travay. 99 olye ke W2. Exactly. Poutan Ludvy li menm, li ap travay pou yon konpayi. Ou vle eksplike m ke yon moun soti Ayiti, li pa konn pale anglè, li pa gen anyen nan men l, oubyen yon ti jèn ki apèn gradye, li gen dwa ale, li pran 10 mwa, epi li fè 112 000 dola. Ou vle fè m konprann sa? Exactement. M pa t kwè l avan ke m te rantre nan field la. Paske m te toujou panse se yon fos, se de fos enfòmasyon. Men m di, entènèt la la, li disponib. Ou ka fè de rechèch. Mwen monte, avan ke m kòmanse pran, mwen monte, mwen chèche minimòm salè ke yon moun ka fè nan chak sa m konnen ke m konnen anndan l. E tout enfòmasyon yo disponib. E chak state ko ye. Salè yo varye pa rapò avèk state. Nou konnen kòman sa ye bò isi, salè yo varye pa rapò avèk state. E li toujou bon ke yon moun ki bò isi a, li fasil pou ou ka deplase. E enpòtans lan se kisa? Si w erije tèt ou an, ou gen yon LLC, ou ka travay remotely. Ou rete lakay pou w travay, nan plas pou w travay, ale nan ofis pou w travay. Pandan w lakay ou ka kontwole plizyè konpayi an menm tan, ki diferan ke gen moun ki oblije deplase. E sa ba yo yon freedom. Maten an la m ka bezwen pou yon ti vakans, se Las Vegas m bezwen ye. Imedyatman m gen konpitè m ansanm avè m, mwen gen entènèt, m ap travay. M se yon jèn Ayisyen, m apèn rantre Ozetazini, epi mwen kapab ap travay lakay mwen, epi m ap fè yon zafè de 100 ou jiska 80 a 100 000 dola san m pa janm kite kay mwen. Se sa ou vle eksplike m, se sa enfòmasyon teknoloji a fè. Egzakteman. Ou ka travay a distans, w ap jere plizyè konpayi a distans. E kòman ou fè pou w rantre nan yon fil konsa? Se, èske se menm jan, paske w ap pale de engineering, èske se menm jan tankou nursing, oubyen bezwen 4 an kolèj, oubyen bezwen, kòman ou fè? Se egzakteman sa m di enfòmasyon teknoloji yo, se de kou ki pran de 3, men di jiska 1 an. Ok. Li depann de kote ke ou vle aprann li an, tan yo varye pa rapò avèk lekòl yo. Al sou Google, sou telefòn nan. Just moute sou Google, tape AWS, AWS, epi l ap ba w tout fil ki gen anndan AWS, epi gade konbyen tan ke l ap pran w pou aprann li. E gade opòtinite ki genyen pa rapò a state kote ke w ye yo, kijan èske gen djòb nan espas, paske se te premye se te premye concern mwen lè yo pale m de li. Konbyen kòb ke m ka fè ladan? Ok. E lè m al gade, mwen rann mwen kont nan state kote m ye a, li varye pa rapò a lòt state yo. Men m di tèt mwen, si m travay remotely, jan m t ap pale de lakay mwen an, m ka travay pou yon konpayi ki Boston. Pandan ke mwen rete Miami. M ka travay pou yon konpayi ki California. M ka travay menm pou yon konpayi ki an Almay. Paske pwofesè ki te fè kou AWS, CCNA pou mwen, li rete an Izrayèl. Li gen kontra an Almay, li gen kontra an Ejip. Men li rete an Izrayèl pandan ke li te konn travay pou isi. L ap travay pou Cisco de Izrayèl etan, l ap travay pou Cisco. Ban m ba w youn nan bagay ki fè m pi, ki yon bagay ki fè m prèske kriye. Nèg la fè filo an Ayiti, oubyen li te quelque chose an Ayiti, Biden li tonbe, oubyen li pase sot jis nan wout Chili pou li vin pase fwontyè a epi vin tonbe isi, epi lendi maten, sèl opsyon li se al kanpe devan Home Depot pou lwe quelque chose. Ou vle di m konsa ke avèk enfòmasyon teknoloji, li pa bezwen fè sa, li ka fè plis, bokou plis kòb ke al kanpe nan konbyen li di, oh monchè, m pa konprann peyi sa, m pa konprann bagay yo, pa gen anyen isi, pa gen moun ki di m anyen. Ou vle di m ak telefòn nan ki nan men moun nan, li kapab twouve quelque chose pou li kapab fè 80 000 dola pa ane. E se pa yon blag. Egzakteman. Li pa yon reyalite pou ou si ou sèlman rete ap tande l epi ou pa chèche konnen sou li. L ap yon reyalite, non sèlman ou chèche e ou entegre. Paske li te petèt konsa nan tèt mwen nan yon tan avan, paske li potko reyalite pou mwen. Li te jis nan tèt mwen, m te tande l menm jan m tande enfòmasyon, men li pral reyalite pandan ke non sèlman m chèche sou li, e m entegre field la. Se la ke gen anpil jèn petèt ki gen dwa ap tande, ki gen dwa ap gade. But yo still petèt pa kwè l e ka toujou di ke se, paske mwen pèsonèlman m pa gen yon lekòl ke m ap pwomote pou m ta di se pou lekòl mwen pou yon moun vin ladan l pou ta di pou w ka aprann. Yon bagay ki trè enpòtan. Ayisyen pa bò isi, yo gon abitid. Lè moun nan apèn vini, yo di w, ou poko pran batèm de feu a non, fò w pase mizè wi. Yon moun apèn rantre, ou di moun nan poko menm pase mizè pa bò isi menm. Li poko menm pran imilyasyon pa bò isi. Ou di li ka pran kou 6 mwa epi l fè 80 000 dola. Li vle di l pral kale moun ki te la. Mezanmi, w ap gade Klass Finans Podcast, yon podcast ki la pou ede w grandi pwofesyonèlman e finansyèman. Se pou sa chak semèn n ap gen de envite kale nan domèn yo pou ede w grandi pwofesyonèlman. Se emisyon ki pote pou ou pa Marabou Kremas, kremas peyi a. Ou ka jwenn yon boutèy gratis ti cheri nan cremasanytime.com. Carl, yon lòt field ankò nan teknoloji a ke moun ka fè lajan avè l. Pale nou ban yon detay ankò sou yon lòt field. Yeah. Menm jan m te soti de AWS, m tonbe nan cyber security. Cyber security se prèske toujou menm enfòmasyon teknoloji yo, men ki regle yon lòt bagay ki toujou nan enfòmasyon teknoloji. Cyber security. Egzakteman. Imedyatman nou wè cyber security, nou wè ki gen rapò avèk de bagay ki gen rapò avèk sekirite. Ok. Paske gen de sistèm ki an plas ki ap jere yon enstitisyon ki bezwen yon sekirite menm jan yon ajan sekirite devan pòt la k ap veye moun k ap rantre, moun k ap soti e ki jan de moun ke yo ye. Defwa ki di ke ou pa ka antre a zam sou ou, oubyen ou oblije kite telefòn ou deyò. Gen de moun ki regle egzakteman sa pou yon sistèm ki an plas pou yon biznis, yon bank, whatever enstitisyon ki. Toujou nan enfòmasyon teknoloji a. Ki toujou nan enfòmasyon teknoloji a. Ki, jan n di a, ki pran de 3 a 1 an pou aprann e ki gen opòtinite ladan l. Menm jan n di a, ou pa, nan branch sa ou pa rete estatik sèlman pou m rete m di ok, m gen yon sètifikasyon nan cloud practitioner epi that's it. Non, li toujou bon ke ou kòmanse nan premye, paske chak etap yo gen plizyè nivo anndan yo. Menm jan m sot di talè a nan AWS la, just as a beginner, yon moun ki fenk kòmanse nan Amazon Web Services Cloud Practitioner, ou ka fè de 80 a 100 000 dola. Just moun ki beginner, just ou kòmanse ladan. Alò, mwen, m t ap gade lòt bagay, wi, sou, Yeah, la, nan menm enfòmasyon teknoloji a gen hardware analyst. Men, anvan w fin pale, gen yon bagay ki trè enpòtan la. W ap pale de sekirite. Gen de moun ki vin isi, yo di w, lè w rantre Ozetazini, gen 3 lisans ou p ap pa genyen. Premyèman, fò w gen yon CNA license, fò w konn ap ti granmoun. Dezyèmman, fò w gen yon sekirite. Lè fini ankò, fò w degaje w pou w lage w nan taksi a. So, oubyen al fè Uber. Ki vle di ou di m konsa ke san moun nan pa bezwen youn nan bagay sa yo menm, li gen dwa monte sou computer li, li pran yon klas ki p ap menm koute l milyon 20, epi mwen pale de sekirite, elabore sou kesyon sekirite. Paske lè w pale sekirite a, li catch atansyon, paske mwen, m ede anpil moun gen lisans sekirite. E sa m konnen kòm opsyon. Nan sa w di a, nan sa w di a li trè bon pou yon moun ki kòmanse la, paske n ap toujou bezwen de bagay pou n siviv, paske espas sa li bezwen sa. Nou gen bil telefòn, nou gen manje chak jou, petèt taksi pou n pran, nou oblije start yon kote. Li gen dwa se yon sekirite, li gen dwa se yon CNA, tout sa ke w ka kòmanse. Men li pa toujou bon pou n just kontante nou avèk kòb manje a, kòb taksi a, kòb Uber a epi demen maten nou tounen panse avè l ankò pou next mwa. Li toujou bon pou n ale pi lwen. E se de bagay ke k ap pran nou menm ti tan an e ka fè n ale pi lwen e pi vit. Men ale pi lwen e pi vit la, li pa sèlman pou kò w. Nou, jan m sot di nan kòmansman an, nou menm Ayisyen pa twò gen abitid fè rezotaj pou n mete moun ansanm avè nou. Eseye entegre gwoup moun ki fè, ki nan menm fil avè nou. Se kòmsi m fè ti afè pa m epi m sou kote. Pandan ke nan milye a, espas la, li pa deranje m ke Ludvy se yon, li gen yon sètifikasyon nan enfòmasyon teknoloji ou yon sètifikasyon, e n met tèt nou ansanm pou n konn kijan n ka fè. Gon enfòmasyon ke w genyen ke m pa genyen, gon enfòmasyon Ludvy genyen ke m pa genyen, e gen youn genyen nou youn pa genyen. Ki vle di gen yon pen goute pou tout moun. Egzakteman. That's it. Pou m vini avèk kesyon pa w la, ou te di ki catch atansyon ki gen rapò avèk sekirite a. Sa m te vle pale nan cybersécurité a. Ou tankou se yon ajan sekirite pou sistèm kote ke w ap veye. Men w pa pote zam. Ou pa pote zam. Dèyè yon konpitè, w ap veye de moun ki, jan moun yo rele l hacker, de moun k ap pirate, w ap veye moun sa yo. Depann nan ki espas kote ou pozisyone w nan cybersécurité a. Nan chak espas yo, yo gen fason pa yo ke yo manage. Tout sa yo, se de bagay, se de djòb ke w ka fè pou yon konpayi. Ou ka travay a distans, ou ka travay an prezansyèl. An prezans, ou ale nan biwo. Egzakteman. Li bay opòtinite pou tou lè de. Dèfwa li toujou bon pou de moun ki toujou vle freedom yo, a distans, imedyatman ou gen aksè avèk yon laptop, entènèt. Li pa depann de ki kote ou ye. Li pa yon kesyon m ap travay pou yon konpayi an Almay, m oblije an Almay. Ki vle di, yon jèn Ayisyen ki rantre Ozetazini, li pa oblije al pase batèm de fè a, jan m te pase batèm de fè a. Ke l gen papye, ke l pa gen papye, depi l degaje l la, tankou yon ti kou 17 dola, menm jan w di te kòmanse a. Udemy, li kapab degaje l la, epi sa w tande a, baton chokola l k ap fè kòb. Egzakteman. Udemy gen prèske tout sa m ap pale yo pou yo, yo disponib sou Udemy, Coursera, yo disponib sou, gen plizyè lòt kote toujou ki bay yo. Men se de kote ke ou ka achte kou a. Dèfwa yo bay deal sou yo, ou ka wè kou a te 108 dola, ou veye deal la, petèt ou pa gen 108 dola pou achte l. Sa se bagay ou pa bezwen loan pou li. 80 000 dola, 120 000 dola, se bagay lajan avoka w ap pale, men lajan nèf, lajan doktè. Ou pa bezwen. Li enpòtan, e pa nan klas finans podcast ak nan Gaston la, Joseph, pa bliye, pou rantre nan Biden, gen TPS, swa ameriken, li enpòtan pou gen asirans medikal. Majorite moun ki gen peyi, yo gen asirans medikal. Rele asirans nan 305 930 24 28, 305 930 24 28. Nou pral kontinye podcast la, e m pa konnen, Ronito, e nou gen kesyon pou Carl, nou pral. Monchè, Carl, sa m reyèlman enpresyone de ou. Konbyen tan ou gen isi apeprè? Gen apeprè 4 an. Ok. Nan 4 an, deja sou premye 6 mwa a, ou gentan fè tout sa ou gen pou fè. Lè m fenk kòmanse nan premye 6 mwa a, m t ap gade nan ki lekòl pou m te kòmanse. Chans pou mwen, m te gen de moun ki te disponib, ki te ka oryante m. Paske dèfwa li difisil pou nou nan milye ayisyen pou nou jwenn de moun ki oryante nou nan menm espas la. Paske anpil fwa nou konn tout enfòmasyon antanke Ayisyen, men vrè enfòmasyon nou pa konn. Nou pa konn vrè. So, m te gen chans jwenn yon moun ki te gen vrè enfòmasyon, ki te oryante m. E m jwenn yon lekòl, m kòmanse nan biomedical. Sou wout mwen, m jwenn de moun ki te gen de vrè enfòmasyon, epi ki oryante m nan enfòmasyon teknoloji. Dè lò, epi m di tèt mwen, m ap toujou bezwen travay kòm yon ajan teknik. M ap toujou bezwen travay nan Walmart pou l ban m ti tan pandan m ap aprann kou sa yo pandan 6 mwa, m ka peye kay mwen, m ka peye taksi, m ka peye telefòn. Egzakteman. Men, m pa ka fè tout tan m ap fè menm djòb sa. Paske l te konn pran m tan pou lè m pral peye, fin peye bil mwen, pou m gen 100 dola k rete. Ok. Fò m tann next paycheck la ankò pou mwen pou m panse fè yon lòt bagay pandan ke m gen yon lòt bil ki sou li ankò. Ap vini pandan next week oubyen aprè 2 weeks. So, m pa kwè m ap ka rete, paske m poko gen yon fanmi. Imedyatman m pral gen yon fanmi, fò m kòmanse panse pi lwen, fò m kòmanse panse antanke jèn, paske lavi a se pa sa m wè jodi a. Antanke yon, paske nou gen fanmi deja, nou konn kòman sa ye, mwen m poko entegre espas la, men vi an p ap vin pi dous chak jou. Men pou lòt bagay tou, ou pale de siksè ke ou reyalize. Dènye kesyon, ki vle di, pou w fè siksè, fò w genyen, fò w detèmine w, fò w, paske w, an nou di, telefòn nan nan men w se yon ansiklopedi li ye. Men pou w fè siksè, fò w detèmine w, fò w gen yon bagay ke w vle. E pou w gen yon bagay ke w vle, fò w konn sa w vle. M pa konn si m fè pleyonas. Yeah, se kòmsi jan n di, se kòmsi w gen yon idantite. Yes. Ki kote m ye jodi a e ki kote m vle ale. Yes. E pandan kote m vle ale a, li gen yon pakèt bagay ke l mande ladan l. That's it. So, li pral mande pou dèfwa nou redwi nan distraksyon yo. Li pral mande dèfwa pou n petèt fanmi Ayiti yo, pou n kòmanse di ti peryòd sa nou oblije poko ka reflechi avè yo. Se pa paske w bliye yo, men se paske petèt ou pral ka ede yo pi devan, pi byen. Nan sèlman ka ofri yo 30 dola jodi a, pandan ke ou gen plizyè lòt bagay ke w te ka regle pou yo, ki te ka pèmèt ke yo avanse. Li jis mande yon ti sakrifis antanke jèn. Mwen, m renmen plezi, mwen renmen enjoy mwen, mwen m renmen lè gen fèt, m renmen kontan. Men, li te mande yon tan pou m kite djòb ke m te ye, pou m te pase pou m al lekòl, pou m kite kòb m te konn ap fè nan yon semèn, pou m fè l nan 2 semèn. Jis yon sakrifis. Pou avanse. Tout bagay lavi a. Epi, apre yon ti tan, m fè plis ke sa m te konn ap fè nan yon semèn. Epi, lavi a kontinye, li pa retire anyen sou mwen, li sèlman te mande m yon ti tan pou m sakrifye m, epi pou m ka reyalize yon bagay alavni. Mezanmi, jan w tande l la, konsa, mèsi Carl, ou te vini sou platfòm nan. Chak semèn, n ap la pou envite pou ou nan domèn yo, k ap di w kisa yo fè e kijan ou menm tou ou ka fè sa y ap fè a. Chak semèn, n ap fè sa pou ou. Epi n ap gen yon segman k rele Mande Nèg a Syans lan. M anvi w voye kesyon finansye w bay negasyans lan@gmail.com. Voye kesyon yo, epi chak semèn n ap reponn a 2 a 3 kesyon pou ou. Sou kesyon, si w gen yon bidjè, kesyon w vle poze, yon kesyon, si w gen yon kesyon kijan w kapab bati vi finansye w, yon kesyon de lajan pou depanse kòb ou. Poze Nèg a Syans lan yon kesyon, chak semèn n ap reponn a 2 a 3 kesyon nan fen emisyon an pou nou kapab ede w grandi e finansyèman e pwofesyonèlman. Se te Luc Joseph, Nèg Asirans la, mèsi anpil, a la pwochèn. Se zanmi w Romelito, n ap toujou la, n ap toujou la pou nou kontinye pale ansanm avèk ou de bagay ki trè enpòtan. E mèsi Carl, mèsi Ludvy pou opòtinite a. Respè.